Dominiken sa a voye yon mesaj bay pèp ayisyen an. M ta swete nou tande l avèk atansyon. Sonje m di nou sa, y ap fè yon masak sou nou an Repiblik Dominikèn. Ban m tradui videyo sa a pou nou. Ann tande. Tande. Todo el dominicano que vea este video. Tout pèp dominiken ki tande videyo sa. Yo quiero que usted lo copie. M ta renmen nou tande l. Yo quiero que usted lo comparta. M ta renmen nou pataje l. Y lo ruede lo más que usted pueda. Señores. Mesdames et messieurs. Si un animal se para en el frente de su casa. Si ta gen yon animal ki vini kanpe devan lakay nou. Cualquier animal. Nenpòt ki animal. El frente de su casa. Devan lakay ou. Y usted a ese animal lo patea. E ou ta bat animal sa ki devan lakay ou an. Y le demuestra repudio. E ou ta, ese animal no vuelve. Misye di se yon animal ki ta vin devan lakay ou. Ou ta demontre animal la. Ou pa zanmi l. Ou bat li. Li di animal sa, nenpòt ki animal ke l ta ye a, l ap prale, l p ap tounen. Ese animal no vuelve a pararse en el frente de su casa. Li di animal sa p ap tounen devan lakay ou ankò. Animal sa ou te fè malonèt la, ou te bat la. Tande. Cuando usted a un animal, sea cual sea, Lè w wè yon bèt, nenpòt ki bèt ke l ta ye a. Le demuestra repudio y que su presencia usted no la quiere cerca, ese animal no vuelve. Nenpòt ki animal ke l ta ye a, otomatikman li vin devan lakay ou, ou demontre l ke ou pa renmen l, ou pa zanmi l, li p ap tounen ankò. No vuelve a pararse cerca donde usted está. Ahora bien, ¿por qué digo esto, señores? Poukisa mwen di nou sa, medam e mesye? ¿Por qué digo esto? Parece ser que hasta los animales tienen más vergüenza, más orgullo y más dignidad que los haitianos. Li di ta sanble ke menm bèt genyen plis dignite ke Ayisyen. Menm bèt genyen plis, kòman m te kapab di sa, bèlgwenn sa, wont ke Ayisyen nan Sendomeng. Sí. Wi. Los animales Bèt yo. tienen más vergüenza Yo gen wont. y más dignidad que los haitianos. Plis dignite ke Ayisyen. Porque los haitianos Paske Ayisyen yo. viven difamando la República Dominicana. Viven hablando pestes de los dominicanos. Ayisyen ap pale mal de Sendomeng. Viven acusando a los dominicanos de racistas. Y ap akize Dominiken di yo rasis, di yo maltrete yo. Pero quieren estar todos, todos metidos en la República Dominicana. Li di poukisa toutan menm se Sendomeng nou vle pou nou vini? Malgre n ap kritike Sendomeng, nou di Sendomeng gen rasis, nou di Sendomeng maltrete nou. Kisa nou vin chèche la a? Se sa misye ap di. Dominicana. Todos los haitianos quieren estar metidos en la República Dominicana. Tout Ayisyen nèt ta vle vin viv Sendomeng. Señores, los haitianos, cuando migración los persigue, hasta se tiran de edificios. Li di tout Ayisyen yo nèt, lè imigrasyon ap pèsekite nou, yo menm pran nou anlè edifis yo. Hasta se tiran de edificios. Yo voye nou atè. Para no ser atrapados. Pou ke nou pa ka rantre. Lloran como niños. Nou kriye tankou timoun. Pagan grandes sumas para no salir. Nou peye yon bann kòb pou nou pa sòti. Al que ellos viven acusando de racistas. Epi ou kontinye ap di yo se rasis. Y de que lo maltratan. E yo maltrete nou. Esos mismos haitianos. E Ayisyen sa yo menm. Que viven difamándonos y hablando pestes K ap fè pawòl sou yo a e k ap akize yo. Son los mismos Nou menm menm. que viven cruzando por miles y miles diario nuestras fronteras. Pandansetan, n ap pran fwontyè a, nou soti byen lwen pou nou ap mache pou nou vin Sendomeng. Sa nou vin chèche? Yo quiero preguntarle a ustedes, haitianos, M ta renmen mande nou menm Ayisyen. ¿Quién los mandó a buscar a ustedes? Kiyès ki voye chèche nou lòt bò a? ¿Quién los invitó a ustedes a nuestro país? Kisa nou vin chèche nan peyi m nan menm, Sendomeng? Porque no es para nadie un secreto Sa pa yon sekrè pou pèsòn. Que ustedes no son gratos en la República Dominicana. Nou se yon pakèt engra Sendomeng. La presencia de ustedes Prezans ou Sendomeng. en la República Dominicana no es bienvenida. Nou pa byenveni Sendomeng. Ustedes, Nou menm Ayisyen. ustedes Nou menm. son los únicos extranjeros Nou menm. que no son bienvenidos en la República. Li di nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, se sèl nou menm ki pa byenveni nan peyi an. Yo pa vle wè nou. Nou pa byenveni nan peyi an. Dominicana. Y que no me vengan con el cuento de que porque son negros y pobres. Nou pa bezwen ap vin di non se paske nou nèg, se paske nou pòv. Non, pwoblèm nan se pa sa li ye. Se pa sa pwoblèm nan ye. Mentira. Manti. Ya ese cuento no funciona. Non, sa pa fonksyone. Es porque ustedes son unos malagradecidos. Wow, misye di se yon malagradesido. Se kòmsi m ta di w lè yon moun di w malagradesido, se yon moun kòmsi m ta di w pa t menm dwe fèt non. Ou konprann? E kòmsi w se yon moun ki pa t menm dwe fèt sou tè a non, ou se yon malagradesido, sa vle di ou se yon vye bagay, se paske ou se yon, kòman m ta kapab di sa, m pa jwenn mo pou m anplwaye mo sa a, kòmsi ou tèlman yon vye bagay ki pa enpòtan. Dominiken an fè konprann ke kòmsi se paske nou sanwont, paske bèt ki bèt yo kouri dèyè l, bèt la pa tounen, men nou menm yo mèt kouri dèyè nou chak jou nou antre, e sa k pi di an, yo fè nou peye pil lajan n pa vo. Yo trete nou, trètman yo ban nou an se pa trètman ke yo ta dwe bay bèt. Men li di yo reyalize anpil nan nou, nou sanwont pase bèt yo. Se sa Dominiken an di. E tradui m ap tradui pou nou wi. Ustedes son unos ingratos. Nou se yon pakèt engra. Ustedes son un pueblo que no tiene dignidad. Nou se yon pèp ki pa gen dignite, se sa misye di. Vergüenza. Nou pa gen wont. Ustedes viven de la República Dominicana. Paske nou viv de Repiblik Dominiken. Si no fuera por los dominicanos, ustedes hubieran desaparecido. Si se pat dominiken yo, nou se yon pèp ki te gentan mouri deja sou tè a, nou te gentan fini, se sa misye fè konprann. Si Ayisyen ap viv, se gras a dominiken, se sa misye di. Pataje l wi. Ustedes no tienen ni siquiera la capacidad de producir lo que se comen. Li di nou pa menm gen kapasite pou nou pwodui bagay pou nou manje. Mesye, sa fè lèd wi menn. Èske w wè nan kisa dirijan lage yon pèp e ou vin mete yon pèp jodi an ki pa konsyan de tèt yo, anpil nan nou. Epi jodi an gade kòman yon vye dominiken ap imilye nou. Dominiken wi mesye. Anpil nan nou k ap ale Sendomeng, nou pa fè istwa. Men jodi an, gade kòman dominiken ap trete nou pi mal ke bèt. E m vin rive konprann pou ki rezon dominiken ap touye nou. Yo pa pran nou pou anyen vre. E yon moun k ap viv Sendomeng, ou pa anyen vre non. Yon pil twalèt gen plis valè pase yon Ayisyen k ap viv Sendomeng wi. Enben se rezon sa. Yo fè w konprann ke e pa yon kesyon ni pòv, e pa yon kesyon ni nwa, non. Se vle yo pa vle wè w menm, yo pa dakò ou menm, yo pa di w byenvni nan peyi sa. Ouf! Porque todo lo que consumen proviene de la República Dominicana y Li di tout sa nou manje nèt, tout sa nou genyen nèt, tout soti Repiblik Dominikèn. Así viven hablando disparates de los dominicanos. Li di nou pa gen dwa pale lèd de Dominiken Ayisyen. Pe djòl nou apati de jodi an. M ta renmen tande malpwòpte politisyen ayisyen, atis kaka. Kòman nou santi nou? Lè nou wè yon Dominiken ap pale konsa de Ayiti. Jan nou santi nou? Men dinye mesye. Se vre m konnen pwoblèm nan pi pwofon ke sa. M konnen. M pa ka fin gade tout rès videyo a. M kite rès la.